konsa gason. Ou pa tande sa? Ou pa kite gason konsa ankò? Non. Depi moun nan dyaspora, dyaspora pa nan koze papa. Se wout pou koze cheri, ou konnen m renmen w. Epi gason. Mesye, ou dirèk. Chache yon nèg depi dyaspora, si m renmen l pou wè si m p ap fè sa. Dyaspora pou li. Depi dyaspora papa e mwen t koze. Ou poko janm renmen yon nèg Sendomeng? Pase, m p ap ba w manti pase. Men kounya nèg Sendomeng pa vo lapèn kounya papa. Sa k pase? Di m sa k pase. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Yo gen de bagay lakay yo. Nèg Sendomeng pa renmen fanm Sendomeng tou. Ou wè kounya la depi w Etazini pou 1, yo mete 3, 4, y ap pran w. Ou mèt gen 5, 10 pitit. Men kite yon fanm Sendomeng pa rive gen menm yon pitit yo p ap pran w. Sa yo nèg Sendomeng chache ap chache, fanm Sendomeng ap chache. Sa m pral fè avèk nèg Sendomeng? Aktyèlman la, w gon nèg, ou gon dyaspora nan men w? M wè w mal pou reponn. Pale avè m monchè. E nan Western li cho ye la. Pale avè m. M pa gen non. Ban m youn. Chalmas. Enben yo poko fil pou ou. W ap dòmi deyò? Yo poko non. Yo poko fil pou ou? Bon, w ap kraze fwaye. Enben w ap bay dam nan rezon. Gon dam sou TikTok ki di ke e moun aje ki plis vwayaje. Jèn medam ki gen dyaspora yo poko vwayaje. Kisa w di nan sa? Bebe m pral di w pwoblèm. Menm si yo sa m pa jwenn moun ki fil pou mwen sa pa ban m pwoblèm. Pa bliye manman m lòt bò m gen tout fanmi m lòt bò. Pa antre jwenn. Manman w lòt bò yo poko fil pou ou? Ya y ap jere sa men pa dyaspora. Men menm si dyaspora pa ta fil pou mwen m ap still renmen dyaspora. Paske dyaspora k ap mennen nan moman. Ok ban m 2 rezon. M p ap kenbe w twòp. 2 sèl grenn rezon k fè w renmen dyaspora konsa. E m pral ba w yon diferans. Lè m ta nèg Sendomeng, gen de bagay m pa t konn fè. Tankou, m pa t ap ka pran kay, peye kay chè kounya. Kounya m ap byen pase. M ap peye kay chè, kay mwen meble, m toujou gen kòb nan men m. Lè w dyaspora, se dyaspora ki ka fè sa. Viv dyaspora! Viv dyaspora! E de chantè pale. Pa rans ki gen isi.